Cadet Johnson, mwen gen yon ti sinon Dyelifèt. Mwen menm se pitit lòkès septantriyonal. E m fè pati de moun ki pran tout angajman terib yo pou lòkès septantriyonal. Vi pa rapò sa k ap pase septan an, mwen te jije li nesesè pou m te aji jodi an. Lè m tande, bon, san emosyon, prezidan Rico t ap la jodi an. A mon grand étonnement, sa m panse l ta pral fè a, paske m te met an tèt, difèt ke l te gen yon pwoblèm nan fanmi lan, li t ap vin fè yon rankont avèk fanmi lan. A mon grand étonnement, m panse se revokasyon e demisyon. Pou sela, vi pa rapò sa k ap pase a, mwen te reyaji kòm pitit lòkès septantriyonal. Revokasyon kiyès ou t ap atann la? E, lèzondit, revokasyon Maestro. E se si nou gen yon gwoup dyaspora k ap viv aletranje ki pran yon inisyativ pou fè yon konsè pou fèt patwonal lòkès septantriyonal, ADM, fo ADM ant parantèz, ADM ant parantèz, eskiz mwen pa lèkspresyon, ADM ant parantèz lòkès septantriyonal la di p ap ka gen konsè a. E nou menm anndan lòkès septantriyonal, Nou menm Djokannèl, pitit lòkès septantriyonal, nou pran angajman e nou jije, nou jire au péril de ma vie, ni Rico, ni ADM lan, yo twò piti pou yo enpeche konsè a fèt. Prezidan an di ke nou fè des menaces de mort, nou rele pitit li, nou ba l presyon, tou sa, li nan yon sitiyasyon difisil. Mèsi. Se sa k fè gen lajistis. Si gon moun prezidan idantifye ki fè l menas de pitit li, menas de mò, lè yo fè yon moun menas de mò, m pa kwè li t ap alèz jan l alèz la la. Paske depi yo fè w menas de mò ann Ayiti, ou pa ka alèz jan Rico alèz la la. Yon vòlè pa ka alèz konsa. Bon, se gwo akizasyon sa. Se mwen Muscadin Johnson, pitit Mak Muscadin, Mak Louis Jean Beaujeu, ki pran inisyativ ki di Rico se vòlè paske l vòlè 3 milyon de goud anndan lòkès septantriyonal. Ou gen prèv pou sa? Ah, m gen prèv mon frè. Ki prèv ou gen? Ki prèv m gen? Paske mizisyen pa ka touche. Gon 3 milyon de goud Rico pran l avèk ADM lan. Alò fò m di w, e pa Rico ki pran l non. Lè m di w Rico pran l, paske Rico pa ka vin pran l. ADM lan dekese li ba Rico li. Nou menm se tout sa. Mesye, gen bagay m pa t vle di, m ap di l jodi a devan tout televizyon k ap gade m la. Kisa? M pa t vle di l paske m pa t vle lari a konnen l. Se tan ap pase yon peripesi, yon mizè. Nou pa gen enstriman. N ap lwe enstriman. Bon nou jwe, nou jwe chak jou. Mèt la, swa tann pa jwe. M ka jwe m yon enstriman. M pa, m pa, m di w m pa gen enstriman. M pa di w m pa jwe non. M di w m pa gen enstriman. Lè m jwe m ka lokasyon tou mèt la. Pa pou otan se tan gen kòb ki disponib k ap fè fon nan men de endividi. Kounye a w ap konprann lapolis kounye a politize. Lè w gen Fred ki pran 2 polisye ki akonpanye Rico Pierre, a kèl tit pou Rico gen 2 polisye ki akonpanye Rico Pierre? Fred, enspektè Fred, Èske se pa paske l santi li menase ki fè l pran sekirite? Li ta bay nan direksyon depatmantal la. Li pa ta pran yon senp polisye pou detache avèk polisye parèy li. Paske l di l ap resevwa menas. Ay mon frè, lè sa se direktwa ki gen dwa pou devwa pou l bay yon moun ki menase vi pa rapò a enstitisyon. W ap ekri l enstitisyonèlman palan. Ekrit mon frè. Èske w okouran ke l pa fè demach sa? Non mon frè m pa tap pale konsa. Bon m di li pa fè l. E m gen prèv ke li pa fè l. Vi pa rapò relasyon moun ak moun ke l gen ak Fred ki se moun k ap chèche voye bay Etazini kote yo ye paske nèg yo gon bagay yo gen 2 klan. Mwen menm se nan klan septan ke m ye. Gon gwoup klan ki la pou voye 500 goud, 100 dola bay moun Ayiti. Nèg yo se kòlonn nèg moun grangou. Yo konprann yo ka kraze septan. Mesye map di nou sa byen. Gade m byen. Mwen pitit Mak Miskaden. Wè gade m byen. Mwen menm Miskaden Johnson m leve menm anlè. Tout sa m fè pou septan. Nou twò piti. Kisa w fè konsa? Oh patwon. Ba nou 2 bagay w fè. Map ba w 2 bagay. Lanmò Jocelyn Saint Louis, depite Jocelyn Saint Louis ak Sen Raphaël. Lè yo te tire Majistra Brenn Sen Ann Sevè. Yo te pran Maestro Yrick Pierre Louis. Yo te fè l ap fouye twou avèk mikwo. Savanèt. Se te mwen menm ki te monte sou yon dinite. M te sou pouvwa m Jean Bertrand Aristide avèk yon galil nan men. Ou wè sa m di nou an? Sa vle di m te konnen bagay m pè. M te pran Maestro Ulick Pierre Louis. M te fè tout peyizan bouche tout twou. M te mennen a Dondon. E yo te gen pwoblèm Pò Mago, se mwen sèl ki te fè l. Jodi a, septan pa yon savann. Piga pèsonn nèg konprann. Y ap vin benyen ladan l tankou se yon pisin. Depi w nan pisin ou nan lanmè, fò lonbrit ou deyò. Mwen menm Men kisa w ye nan septan? Mon frè, mwen di l, mwen te prezante l deja wi. Mwen menm se pitit Mak Louis Jean Beaujeu. E non Louis Jean Beaujeu pa t nan non fanmi an. Se Septan ki bay non Louis Jean Beaujeu a. Se vi pa rapò sa ke l te konn ap fè pou Septan. E se si mwen menm se yonn nan pi gwo pwomotè ki gen vè lòkès septantriyonal. Mèsi. Mèsi, mèsi mon frè.